Bonsoir tout moun ki gen privilèj pou gade videyo sa. Objektif videyo sa, se pou m anonse yo ke jou k ap premye me 2017 lan, nou menm nan CERU, ki se Centre de Réflexion des Universitaires Haïtiens, nou konte òganize yon kokennchenn aktivite de netwayaj. Netwayaj sa k ap kòmanse depi nan Kafou Avyasyon pou rive Dèlma 18. Pou ki rezon nou kòmanse Kafou Avyasyon? Kafou Avyasyon kounye a nou tande rele Kafou Desalin. Kote ansyen prezidan nou te ekri Kafou Desalin ladan, ebyen lye sa li menm li vin karakterize kòm yon lye istorik pou nou. Ebyen si se yon lye istorik li ye, li pa gen dwa lèd. Pou rezon sa, nou menm antanke jèn k ap lite, antanke jèn k ap panse, k ap reflechi, nou vle bay peyi nou an yon lòt vizaj, yon lòt imaj aux yeux de tout lòt peyi yo. Ebyen, nou bezwen patisipasyon ou. Pou ke sa posib, nou bezwen materyèl tankou pèl, nou bezwen bwouwèt, nou bezwen gan, kach ne, nou bezwen tou poubèl. Poubèl lan, se lè ke nou fin fè netwayaj sa, nou bezwen plase poubèl sa yo pou popilasyon an pa jete fatra atè. Nou konnen se yon bagay ki trè difisil pou fè, men kanmenm, avèk èd ou, n ap reyalize, n ap bay peyi nou an yon lòt imaj. Pou w kapab jwenn nou, pou fè nou jwenn materyèl avèk sipò oubyen sipò ou, w ap rele nou nan 36 97 25 01. 36 97 25 01, 36 57 16 19, 40 14 41 80. Nou konte sou ou e nou konnen ou p ap fè l. Jèn inivèsitè tankou jounalye, jou sa n ap tann ou prese prese pou nou bay Ayiti yon chans. Mèsi.